Kòmandan Moïse, jodi an ou nan kanal la avèk ekip ou e ou devan laprès. Kisa mesaj la ye pou jodi an? Jiskavan, m ap salye laprès pale, ekri, televize ak an liy. Tout zam ki fòje kontre nou san zefè. Ke tout moun ki fè nou lagè tonbe devan nou pou yon nouvèl Ayiti. Prezans mwen nan kanal la, pa gen anpil pale. M te toujou di lemonn sa, mwen se yon taktisyen. M pa fè manifestasyon, m aprann tire fizi, m aprann fè zam, m aprann geriya gwoup de 4, men m te konnen nan ki kafou m t ap tann yo. Jounen jodi a, BSAP, Brigade de Surveillance des Aires Protégées, ap sibi yon pèsekisyon sistèm nan, m vin fè yo konnen BSAP gen mèt. Mwen se yonn nan 10 moun Jovenel te chwazi pou l te kreye BSAP. M gen 150 peyi ki apiye BSAP. Kat la la. M ap di lemond, tout mechan dan lemond, yo pa bezwen egri, retire ògèy ki nan kè yo. Kòmandan Moïse di, ann negosye yon lòt Ayiti, paske Ayiti dwe yon santral mondyal kote tout moun dwe viv alèz. 220 tan, y ap maltrete Ayisyen. Sa ki mouri, yo mouri. Sa ki vivan, fòk yo viv tankou moun. M pa pote non Moïse la pou bèl twal. Men m pote y pou yon pwisans. Si yo pa kase yon ze, yo rantre ladan. Yo fèmen l ankò, m ap touye yo tout depi soti nan Biden pou jis rive nan dènye kazèk ann Ayiti a. M ap salye paran moun yo ki mouri pa bal la. M wè yon jèn gason, fò di se yon sous dlo. Alelouya! Fò di se yon sous dlo ki pete. Jan sa ap vide nan peyi a. Li lè li tan pou san sispann koule nan peyi a. M ap di fanmi jèn gason sa a, li pa mouri. Menm jan san Jezikri te koule pou sove limanite, san l koule pou sove Ayiti. M ap di BI, m konnen se yon brigad k ap fè yon djòb avèk Ameriken, li pa polis. Pa vin pètibe enstitisyon nou yo. Nou gen enstitisyon lame, nou gen enstitisyon polis. Mande tout vrè polis chita lakay yo. Tout fo polis mete inifòm sou yo. M ap vin atake yo. Paske mwen menm se asayan m ye, ki siyifi atake. Lemond konnen, Lèzetazini konnen, Kanada konnen, Lafrans konnen, Sendomeng konnen, yo pa ka goumen avèk sòlda m antrene. E m pa goumen avèk zam moun manyen sèlman, m goumen ak tout fòs de la nati. M pa vin pou n detwi, m vin pou n konstwi. Lagè avèti pa tire kokobe, m ap gen pou m ale libere Matisan. Se moun fenyan ki pa avize ènmi an ki lè l ap atake l. Nan jou yo la m ap prepare pou m fè entèvansyon, menm jan yo te fè entèvansyon plis de 27 mil òm pou te kraze lame pou yo te fè peyi a rive nan eta l ye la, m ap fè, m ap gen pou m rantre Pòtoprens. Mèt chen yo met mizo nan bouch yo, m ap vin libere Pòtoprens. Se swa nou mete mizo nan bouch yo oubyen n antrene yo. M ap vin atake yo. Kilè aksyon sa yo gen pou yo fèt? Nou vrèman toujou tande w ap pwone e sa w gen pou fè, men kilè an reyalite n ap gen pou n mete pye nou atè? Men monchè, m ap ba w sa k pase, se jounalis ou ye. Kesyon sa a, sa rete konfidansyèl monchè. Rete tann. E kòm moun k ap. Sa toujou rete konfidansyèl. Mwen menm, m ap ba w sa k pase, mwen se yon militè taktisyen. Militè pa konn nan manifestasyon. Se pa politik m vin fè, se revolisyon m vin fè. Donk sa, gen plizyè tip de moun ki di y ap fè revolisyon. Men revolisyon pa m nan, li pa nan manifestasyon, li nan mete katouch, mete zam anwo nèg ki pa obtanpere, anwo gang ki pa obtanpere. Depi soti nan gang pye atè pou jis rive nan gang milat. Konprann? Ki vle di, se tou nòmal gen yon sektè ki di l ap fè revolisyon, li fè manifestasyon. Men mwen menm, revolisyon pa m nan, Se antrene jenn gason, jenn fanm pou nou mache pran gang. E m p ap antrene yo pou yo pran bal, men m ap antrene yo pou yo bay bal si yo vin atake yo. Ki vle di, lè w vle gade sa, santi m fyè, nèg m t antrene yo, se pa yo ki pran bal. Si jenn gason sa, san ap koule la, li t antrene, li pa t ap pran bal kote li pran nan. Ou konprann? Se sa m vin fè. Kòm etan mwen menm, Daniel Marcel di Kòmandan Moïse, kòdonatè GRAH Gwoup Revolisyonè Ayisyen, kòmandan an chèf Fòs de Sekirite Volontè Nasyonal, revolisyon m nan, se revòlte kont gang, revòlte kont fatra, fatra plastik, fatra kuizin pou agwonòm, fatra imèn nan tonbo oubyen nan prizon. Se ranplase voye boutèy, boule kawoutchou, pa bale pou nou netwaye peyi nou ki te pèl dèzantiy, yo fè y vin poubèl dèzantiy. Ki vle di kòm etan e pa sèl mwen k ap pale, nou gen pòt pawòl GRAH. Jis avan, mesye Moïse, nou wè gouvèneman an pa resamman la l sòti yon nòt kote ke li entèdi ajan BSAP yo sikile avèk zam e menm pote inifòm. Kòman ou menm ou konprann desizyon sa a? Se sa menm ki mennen m la. M mande pou tout BSAP k ap tande m la. Mete inifòm. Depi yo vin atake yo, atake nou, kouche yo anba katouch. Tout moun ki vini anfas nou, kouche yo anba katouch. Moun, fòk san sispann koule. Fòk m tande Matisan, moun ap soti Okay pou vin Pòtoprens. Fò m tande Kanaran, moun ap soti Okap rantre Pòtoprens. San kè sote. Ou pa pè pou yo di ke w ap fè ensitasyon a la vyolans? Oh oh! Men m ap ba w sa k pase. Si w vle lapè, fò w fè lagè. Si w ap fè vyolans sou mwen, mwen se vyolans dè vyolans. Alò m ap ba w, si m te gang, gen nèg ki te ka degyapye m. Bon, se taktisyen m ye, si m te chwazi chemen gang, gen nèg ki te ka retire m. Mwen, si m te chwazi chemen kidnapè, gen moun ki te ka retire m. Mwen se vyolan dè vyolan. Menm jan gen dye dè dye, mwen se vyolan dè vyolan, m pral mete yo la pou moun sispann mouri nan peyi a. Ou pale talè a de moun ke ou antrene, yo pa pran bal. Konbyen moun konsa ou antrene? Sa rete konfidansyèl monchè. Se pa laprès mwen ye monchè. E kiyès ou antrene sòlda BSAP deja? Ah, isi m antrene tout sa ou wè la. Tout mesye k avèk ou yo se moun ki antrene? Wi, tout sa ou wè la, sa antrene. E BSAP ki sou kanal yo? Yo tout antrene. Yo tout antrene. Se pa gwo zam ki fè ou pa pran zam. Se pozisyon de tir epi idantifye kouvè e diferans ki genyen antre kouvè e abri. Kouvè kont lobsèvasyon de lènmi, abri kont le tir dirèk de lènmi. Ok, yon mesaj non a BI yo la. Mesaj ke n ap lanse pou BI yo. BI yo se pitit nou, BI yo se frè nou, BI yo se ti kouzen nou. Nou di yo pa kite gouvènman Ariel la mete yo devan. Dayè yo menm se pwòp viktim. Lè yo koupe tèt yo, sa k te pase Maryani, mate yo tankou wè balon, Ariel pa di anyen. Men poukisa jounen jodi a, yo pa pran konsyans de sitiyasyon ke y ap viv, de sitiyasyon pèp ayisyen an, pou yo rantre nan mas pèp la pou n fè yon sèl travay pou n kapote Ariel. Konsèy n ap pote pou yo, nou di yo mete dlo nan diven yo, revolisyon an p ap kanpe nan wout. E nou prè pou n fè tout sa ki depan de nou. N ap prepare pou sa. E kòmandan sot di l, nou pa nan manifestasyon. Men sa ki enpòtan, se sa ki fè mwen menm m pa janm mache nan lojik Ariel, Ariel, Ariel. Retire Ariel, mete André Michel. Retire Ariel, mete Nenel Cassy. Retire Ariel, mete Sheila Lydore. Hein? Elatriye. Retire Ariel, mete Guy Philippe. Mete, bon, egzakteman, retire Ariel, mete Guy Philippe. Retire Ariel, mete kòmandan Moïse. Ou pa mache nan. M pa mache nan lojik sa. Se yon revolisyon ki byen planifye. Revolisyon kòmandan Moïse la, n ap netwaye peyi a depi soti nan fatra, fatra dechè plastik pou jis rive nan dechè imèn. Epi lè nou fini, n a di mesye blan, GRAH di mesye blan, peyi a te sal, dyaspora, peyi a te sal. Nou pa gen anyen pou n di a mesye blan. Piske nou fin pwòpte peyi nou, nou pa gen anyen pou n di blan mesye. Non, men m ap ba w sa k pase. Relasyon imèn, moun ak moun nan. Se pa yon kesyon de mesye blan e patwon, m pa gen patwon mwen menm. Mwen menm m toujou di sa. E se sa ki fè yo lènmi avèk mwen. Ou poze yon kesyon la de afè finansman. M pa ka gen finansman. Vòlè a pa ka finanse moun de byen pou li fè sa ki byen. Revolisyon pa fèt san lajan. Li pa fèt san lajan, n ap jwenn lajan kanmenm. N ap jwenn lajan kanmenm. Kounye a m ap ba w sa k pase. Si m bezwen. Tann mwen, tann mwen, kite m pale w. Kite m pale w. Kite m pale w. Ou se Ayisyèn, nou tout se Ayisyen. Kite m di kounye a la, m bezwen 100 dola nan men nou chak. Kounye a m mete gaz nan machin. Ki vle di m ap fè afè m pou moun pa di sa k finans kòmand. Ki finans kòmand. Mwen m pa bezwen anyen nan men moun. Kote m rive la, 20 tan m ap pakouri peyi a, kote m rive nan faz final la, m pa bezwen moun sa yo. M pa pral bezwen moun sa yo pou m rele yo, pou m jije yo, pou repare tout tò yo fè. Paske mwen, avni m gaspiye. Poukisa nan 71 an m genyen, m pa yon ansyen prezidan? Se yo menm ki koz. Poukisa yo nan 71 an m genyen, m pa yon ansyen jeneral? Se vle di ou te genyen nan plan w pou te prezidan? M pa bezwen genyen nan plan m non. Men si m bezwen byen dirije, prezidan se garan de la nasyon. Si m wè yon bann vòlè ap dirije peyi, ap mennen an deriv, m ka prezidan. Ou pa t kwè si w ta prezidan nan tan pase yo, sistèm nan te ka bwè w tou? Bon, sistèm nan te ka bwè m nan tan pase yo, men nan tan prezan li pa ka bwè m. Men si w ap mande moun pou repare tout tò, sè ke w ap rele tout moun ki fè peyi a abi, pa vre? Mezanmi, depi kòmanse sou mwen, depi m fè peyi a abi, fò yo rele yo pou rann kont. E kèlkeswa kote yo ye a, kèlkeswa kote yo ye, m ap chèche yo, m ap voye chèche yo. Kèlkeswa peyi yo twouve yo atravè lemonn, yo sipoze vin jije la pa rapò a sa yo te fè. E mesye Moïse, pandan w la, adrese w avè Ariel non ki pral gade w la. Ariel! Ou gen 75 an. Ni mwen, ni ou. M gen 71 an. Nou konnen lè Ayiti te bèl, lè Ayiti te respekte. M pa ta renmen w mouri. Se ke m bezwen pran 75 pousan nan sa w posede pou m fè ti malere yo viv byen. Demisyone nan 72 è. Rann mwen sèvis sa. Rann mwen sèvis sa, demisyone, pase m ap gen pou m rantre Pòtoprens, pou m lave primati, pou m netwaye anbonmen, pou moun k ap premye minis la pi rantre pran plas ou. M ap gen pou m rantre Pòtoprens, pou m lave palè, pou moun k ap prezidan an, pou retire tout vye bagas santi, majik, bagay, vye bagay sal ou te fè yo, pou m enstale yon prezidan tou nèf, pou konstwi yon peyi tou nèf, pou moun sispann viv pi mal pase. Ou gen pou w rantre Pòtoprens, an ki tit? A ki tit ou pral antre Pòtoprens? Monchè, m ap ba w sa k pase. Ou pa wè yo te fè yon karavàn Bwa Kita Nago, Konpè Filo, Mèt Fèy Vèt, Lamòt, Mateli, pou yo te kenbe nou nan esklavaj. Se mwen ki te boule bwa sa. Menm karavàn pèp la t ap ancheri pou te tou di l la, enben lè mwen menm, karavàn mwen ap rantre Pòtoprens, e pou pèp la soti pou tou di l. E kote m jwenn ripòs, m ap kouche yo. W ap akonpanye a BSAP lè sa? A! M ap pami yo jan w wè m la. Ame? Loudman ame. Non, mwen m pa regrete sa. Men tout sa y ap ame. Mwen m pa pote zam. Zam mwen e fòs de la nati. M pa pote zam. Mèt Fèy Vèt te vini avèk yon bwa, ou di se ou menm ki te brile li. Mwen menm ki boule. E li vini avè yon wòch wi. Wòch la pa gen okenn valè. Sou kanal la. Paske Satan soud, li pa pale fò ak l. Wòch la vin avè l, sa pa gen okenn valè.